Que la paix et la grâce de Dieu soit avec vous tous. Bondye beni nou. Gras Bondye kouvri nou. Gras Bondye anvayi nou. Venez, chantons avec allégresse. Poussons des cris de joie vers le rocher de notre salut. Bondye fè gras. Bondye kache nou. Mwen salye nou dans le nom précieux de Jésus-Christ de Nazareth. Se yon reyèl plezi pou nou kapab ansanm avèk ou ankò sou chanèl Solution par la foi. Nou retounen pou nou kontinye lapriyè, kontinye bay Bondye glwa, pou nou kontinye leve non Bondye e pou nou kontinye pote dosye nou yo, plent nou yo, rekèt nou yo, doulè nou yo bay Bondye. Paske nan Som 27, vèsè 10, la parole de Dieu dit, manman nou avèk papa nou te mèt lage nou, men le Seigneur va ranmase nou. Se avèk pawòl sa, byeneme, nou ap rantre lakay ou. Nan lè sa, pou nou kapab di w, an nou rasanble, an nou rapwoche, an nou met tèt nou ansanm pou nou kapab lapriyè, pou nou kapab ale lakay Bondye. Mwen pa konnen ki pozisyon w ap pran nan lè sa. Mwen pa konnen kisa ou t ap fè nan lè sa. Travay ki te anfas ou nan lè sa. Men mwen mande w, tanpri, ou va pran yon ti tan pou kapab lese tout bagay ke ou t ap fè pou nou kapab met tèt nou ansanm, pou nou konekte ansanm, pou nou kapab ale lakay Yawe. Paske Labib di, kote de ou twa moun reyini nan non li, li la nan mitan nou. E sètènman nou kwè ke Lesenyè ap tande kri kè nou, l ap tande rekèt nou yo e l ap pote solisyon pou nou avèk lafwa ke nou genyen nan Bondye. San Jezi mwen pa kapab viv, mwen pa sa fè yon sèl pa. Se li menm sèl mwen ta vle swiv, m ap swiv li jouk sa kaba. Anyen mwen pa gen pou m krenn, piske Sovè m ap veye, m ap swiv li san mwen p ap janm krenn. Kris p ap kite mwen neye. Wi, byeneme, Jezi p ap kite nou neye. Jezi p ap kite nou efondre. M pa konnen nan ki bafon ke ou plonje maten an. M pa konnen nan ki twou ke ou gentan tonbe. Men sèl sa m konnen, kèlkeswa fondè ke ou te gentan rive, kèlkeswa kote ke ou te gentan tonbe a, kèlkeswa jan sa ta parèt devan w nan, sèlman ou bezwen fè Bondye konfyans, epi l ap mete w deyò. Nan twou ke w ye a, nan pwoblèm ke w ye a, nan soufrans ke w ye a, nan miray ki kanpe devan w nan. Si Bondye te kraze miray Jeriko, se pa ti pwoblèm pa w la, li pa ka kraze plat atè. Si Bondye te fann lamè wouj devan pèp Izrayèl, pèp la te pase a pye sèk, se pa lamè pa w la Papa Bondye pa ka fann. E an verite, m kanpe la pou m di w maten an, kèlkeswa Golyat ki kanpe devan w, kèlkeswa Farawon k ap swiv ou, pa bliye, nan Egzòd chapit 14, pèp Izrayèl te anfas lamè wouj. Pandan yo anfas lamè wouj, yo t ap rele nan kò Moyiz. Yo t ap plenyen nan kò Moyiz poutèt lame Farawon an yo te wè k te dèyè do yo. Men Letènèl te di Moyiz, di pèp la, sispann plenyen, sispann pale, rete an silans. Moun sa yo nou wè k ap swiv nou an, an verite nou gen pou n chèche yo, nou p ap wè yo ankò. Et dans le psaume 37, la parole de Dieu dit, li gen yon pyebwa, salmis lan di, li gen yon gwo pye mapou ki te kanpe, ki te fè tout moun pè li. Epi salmis lan di, lè m retounen, mwen chèche l, mwen pa wè l ankò. Pwoblèm ki devan w nan, maladi k devan w nan, pèsekisyon ki devan w nan, moun k ap imilye w la, ou pa bezwen pè. Gen yon lè w ap chèche yo, ou p ap wè yo ankò, paske Kris se solisyon, Kris se repo, Kris se lapè, Kris se lavi. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Dieu trois fois saint, Père de gloire, Papa nou ki pi wo nan twazyèm syèl yo. Maten an nou beni non w, nou egzalte non w, nou ba ou glwa paske w se Bondye, paske ou fidèl, ou reyèl, ou kapab. Mèsi Seyè Dye dèske ou te pèmèt nou, nou te dòmi, nou leve, nou pase, Seyè, yon joune beni anba divin pwoteksyon ou. Genyen moun ki te leve ansanm avèk nou, men yo pa gen chans pou yo rive nan lè sa. Genyen ki deja pati pou letènite, swa byenerez oubyen malerez. Genyen ki deja twouve yo sou kabann lopital, genyen ki deja, Seyè Dye, swa ki fè yon strok, swa ki santi yo pa kapab ankò. Men nou menm, ou fè nou gras, nou remèsye ou pou sa. Paske se ou ki Bondye. Nan lè sa a, Papa Bondye, nou koube devan w pou nou kapab mande w gras pou chak fanmi ki ansanm avèk nou nan lè sa. N ap mande w padon, nou p ap janm sispann mande w padon, paske nou konnen nou peche, Seyè Dye. David kanpe, li fè yon deklarasyon, li di depi nan vant manman nou, nou peche. Nou p ap janm sispann pou n mande w gras, pou n mande w pitye, pou n mande w favè ou nan lè sa, paske ou se yon Bondye de padon, ou se yon Bondye de mizerikòd. San Jezi sifi pou lave peche nou. San Jezi sifi pou netwaye nou. San Jezi sifi pou retire tout sa ke nou fè ki pa bon devan ou. E nou kwè ke Seyè, avèk pawòl ou ke ou di nan Women chapit 8 vèsè premye, pawòl ou di pa gen kondanasyon pou moun ki nan Jezikri, paske lwa Lespri lavi an, an Jezikri, li retire nou anba men lwa peche. Seyè, pa gen dyab ki ka kondane nou, pa gen demon ki ka kondane nou, pa gen pwoblèm ki ka kondane nou, pa gen maladi ki ka kondane pitit ou yo. Il suffit ke nou apwoche devan ou e pote plent nou yo. Paske otè a di, jwenn ak ou nan lapriyè. Li di, poukisa nou pa pote tout bagay ba ou dan lapriyè, e ki kote n ap rankontre ansanm avèk ou, se dan lapriyè. Se paske, Seyè, nou konnen se dan lapriyè n ap rankontre ansanm avèk ou ki fè n ap pote plent yo, n ap pote doulè yo. Genyen moun, Seyè, k ap tande nou la, ki kouche sou kabann lopital. Yo pa gen pèsòn, Seyè Dye. Gen nan yo la, Seyè, bouch yo tou louvri, se mouch k ap poze nan bouch yo. Gen nan yo la, Seyè Dye, ki gen yon sewòm brake sou yo. Gen nan yo la ki nan oksijèn. Gen nan yo, Seyè Dye, fanmi pa gen kòb ankò pou yo depanse, paske doktè fin pran tout sa yo genyen, Seyè Dye. Yo pa gon ka amelyore, yo pa gen yon amelyorasyon, Papa Bondye. Gen nan yo bòkò fin pran tout sa yo genyen, bòkò a lage yo de bra balanse, yo pa gen moun pou yo rele. Seyè, nou prezante avèk moun sa yo ba ou. Nou pa konnen yo, men ou menm ou konnen yo. Nou leve Gary devan w, Seyè Dye, ki aktyèlman la, Seyè Dye, ki sou kenpòt de operasyon, jiskoulye a li nan kabann. M ap mande w kounye a menm, Père de gloire, ou va rantre, Seyè, ou va al touche Gary kote l ye a. Ou kòmanse, Seyè Dye, menm Bondye kòmanse a, nou konnen Bondye sa ap fini. Papa Bondye, nan minit sa, Seyè Dye, ou va pase vizite yo, Seyè. Pase soufle sou yo, Seyè. Menm jan ou te pase Ezekyèl lòd pou l te soufle sou lèzòsman deseche, n ap mande w soufle, Seyè Dye, sou sila yo ki kouche lopital, sou sila yo pa gen pèsòn. Va soufle sou yo, Seyè. Gen nan yo se lakay yo, yo malad, yo pa gen moun. Gen moun ki pa menm gen moun, Seyè Dye, pou pran yon ti gout dlo met nan lèv yo. Alevra se moun yo ta genyen pou kapab pran swen yo. Seyè, pase touche yo nan lè sa. Pase vizite yo nan lè sa. Ba yo yon bra, Seyè Dye, avèk bra gerisant ou a, avèk bra ou, Seyè Dye, ki pa janm pèdi batay. Soutni yo, Père de gloire. Soutni yo, Papa Bondye. Pase nan sal dèzanfan konnya. Ou va touche chak timoun, Seyè Dye, ki malad, Seyè. Gen timoun yo kouche la, se pa yon maladi natirèl ki mete yo kouche. Gen nan yo pa t fèt ak maladi an, se pandan ke y ap grandi, maladi an parèt, li rantre sou yo. Seyè, ou va pase touche yo, ou va pase vizite yo, ou va pase, Seyè Dye, e nan sal operasyon, pase Seyè Dye nan matènite, pase Seyè Dye nan sal fanm, pase nan sal òm, Seyè ba yon vizit espesyal, paske Seyè Dye, lè w vizite yon moun, yon rega sifi pou li. Fanm pèt de san 12 an, Bondye, se pa ospitalize l te ospitalize, li te sèlman tande pale de ou, li touche ke wòb ou, epi l te geri, Papa Bondye. Anben Seyè Dye, yon rega sifi, Seyè, pou sila yo ki pa gen moun. Yon rega sifi pou sila yo ki pa gen pèsòn. Yon rega sifi pou sila yo ki dekouraje. Yon rega sifi pou sila yo ki aflije. Yon rega sifi pou sila yo pa gen pèsòn. Seyè, tanpri nan lè sa, n ap mande w kouvri yo, Papa Bondye, anba gras ou. Kouvri yo anba amou, Seyè Dye. Pase, Seyè, nan prizon. Gen moun ki nan prizon nan lè sa, Papa Bondye. Se pa yo k met tèt yo nan prizon. Se yon kout dwat yo fè sou yo. Gen nan yo, Seyè Dye, se entegre yo entegre yo nan dosye a. Yo pa gen moun. N ap mande w tanpri, Seyè, ou kapab al vizite yo. Ou kapab al pote yon mo de soulajman, yon mo dankourajman pou yo, Seyè Dye. Pale ansanm avèk yo, menm si, Seyè Dye, yo te enkli nan dosye a, men ou kapab pale ansanm avèk yo, yo kapab repanti. Seyè, tanpri souple, pase nan Penitansye Nasyonal konnya, pase nan prizon Kwadèboukè, pase Fò Libète, pase, Seyè Dye, chak kote ki gen pitit ou yo, yo anprizonye, gen nan yo se anchene yo anchene yo, pase Seyè, al pote yon pawòl pou yo, al pote sekou pou yo, Papa Bondye, al ankouraje fanmi yo, fanmi yo dekouraje, fanmi yo pa kapab, fanmi yo pa gen moun, Seyè, al pote sekou pou yo. Nan minit sa, Seyè Dye, nou priye w, Seyè, pou chak moun ki gen yon pwoblèm kèlkonk, Seyè Dye. Gen yon moun, Seyè, ki gen lontan yo nan wout la, yo bouskile yo nan wout la, yo pase yo nan betiz nan wout la, yo rizibye yo nan wout la, men yo di, Seyè Dye, yo p ap jete drapo levanjil, yo di yo p ap chite, yo di yo p ap lage w, Seyè, yo di tankou Jakòb, toutotan w pa beni m, mwen p ap lage w. Anben, Seyè Dye, m ap mande w souple, nan mizerikòd ou, Seyè, kantik la kanpe pou otè a di, mizerikòd Bondye p ap fini, konpasyon Bondye p ap fini, yo renouvle, renouvle mizerikòd ou pou yo nan lè sa, renouvle konpasyon ou pou yo nan lè sa, renouvle gras ou pou yo nan lè sa, Seyè Dye. Gen nan yo, Seyè Dye, se yon twal lenj yo yo pran, gen nan yo, Seyè, se yon foto yo yo pran, gen nan yo se rad yo yo pran, yo mete l anba yon wòch, yo mete l nan yon sous dlo, yo mete l nan yon pye bwa, gen nan yo y ale devan bawon, yo kloure yo, yo di yo p ap travèse, yo p ap gen bebe, yo p ap janm gen kay, yo p ap janm marye, yo p ap janm gen moun. Seyè, kounye a menm, m ap mande w rantre kote nou menm nou pa ka rantre. Rantre, Seyè, nan mond envizib. Ale avèk non w, Seyè, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ale fè ravaj nan mond envizib. Ale fè ravaj nan bitasyon. Ale fè ravaj nan pyebwa. Ale fè ravaj nan sous dlo yo. Ale fè ravaj, Seyè Dye, anndan simityè. Ale fè ravaj nan badji. Kounye a menm, Seyè, m ap mande w, ale, Seyè Dye. Kounye a, Papa Bondye, ou va kraze tout badji. Bondye, boule tout mouchwa, tout kote ou wè y ap site non pitit ou yo, swa nan terin, swa nan asyèt blan, swa nan gode blan, kounye a menm, alelouya, m ap mande w, Seyè, gon moun k antrave nan lè sa, gen yon moun ki antrave, gen yon moun ke y ap site non li, alelouya, kounye a menm, Seyè Dye, al parèt pou moun sa, si w pa parèt, Seyè Dye, men yo pral pike li, si w pa parèt, Seyè Dye, lanp yo limen dèyè do l la, li pral mouri, Seyè, si w pa parèt, Seyè Dye, kote y ap rele l la, li pa gen moun pou parèt. Kounye a menm, Seyè Dye, al parèt, Seyè, parèt nan bann chanprèl kote yo vann li an, parèt, Seyè, lakabòkò kote yo vann li an, parèt, Seyè Dye, nan zobop la, parèt, Seyè Dye, kounye a menm, n ap mande w kounye a menm, Seyè Dye, gen moun yo fè espedisyon dèyè do yo pou yo mouri mò aksidan machin, gen moun yo fè ekspedisyon dèyè do yo pou yo mouri mò aksidan moto. Kounye a menm, o non de Jezi de Nazarèt, nou ranvèse tout ekspedisyon aksidan machin, nou ranvèse tout ekspedisyon aksidan moto, nou ranvèse tout moun yo fè ekspedisyon pou pann tèt yo, pou lage tèt yo nan dlo, pou yo mouri. M ap mande w kounye a, o non de Jezikri de Nazarèt, nou ranvèse yo, nou rann yo san zefè, paske dans le livre de Ezayi 54, le verset 14 à 17, Seyè Dye, kounye a, pawòl la kanpe pou l di, toute arme forgée contre nous sera sans effet, et toute langue qui levée contre yo sera condamnée. Au nom de Jésus, kounye a menm, Seyè Dye, tout moun, Seyè Dye, yo kanpe, yo kloure yo, gen yo se fanmi yo ki kloure yo, gen nan yo se matant, gen nan yo se yon zanmi, gen nan yo, Seyè, se pwòp mari yo, gen nan yo se pwòp madanm yo, gen nan yo se pwòp yon tonton. Kounye a menm, o non de Jezi, mwen rantre nan mond envizib avèk le non de Jezi. Mwen dekloure, mwen dekloure, mwen dekloure, mwen dekloure. Mwen rantre kounye a menm nan mond envizib, kote yo mare vant pitit ou yo, yo di yo p ap janm anfante. Kounye a menm, mwen demare yo, mwen demare yo, mwen demare yo, mwen pete kòd yo, mwen pete chenn yo, mwen pete chenn yo, mwen bouche tout twou, Seyè Dye, ki fouye sou lavi yo. Mwen rantre nan bitasyon, kounye a menm, o non de Jezi, mwen etenn tout balèn, mwen etenn tout chandèl, mwen etenn tout, mwen kraze krich yo kounye a, o non de Jezi, tout lanp k ap limen nan ti bòbèch, nan asyèt blan, nan bagay po zoranj, nan ti chodyè twa pye, o non de Jezikri de Nazarèt, kounye a mwen etenn yo, mwen etenn yo kounye a, mwen rantre nan Sen Jak kounye a, Plèn di Nò, o non de Jezi, kote w wè rad pitit ou yo, kote yo mare yo, yo di yo p ap janm wè alelouya, yo di yo p ap janm pase, kounye a menm mwen rantre, mwen rantre, mwen fè dega, o non de Jezi de Nazarèt, mwen rantre avèk le non de Jezi, par la foi, mwen fè dega, nou rantre nan Pikole kounye a, nou ale nan Pikole, nou fè dega o non de Jezi, ke dega nan kan ènmi an, dega nan kan dyab, o non de Jezi, dega nan kan baka, o non de Jezi, dega nan kan dyab, dega nan kan malfektè yo, o non de Jezikri de Nazarèt, nou rantre kounye a an Safolè, dans le nom de Jésus-Christ Tout-Puissant, nou kounye a menm, nou kondane Ti Sentàn, nou arete Ti Sentàn, nou dezame li, tout moun ki te gen rad yo an Safolè, tout moun ki te gen soulye yo an Safolè, nou rantre avèk le non de Jezi, nou libere yo, par la foi nou libere yo, par la foi nou libere yo, par la foi nou libere yo, nou rantre nan Boran kounye a, nou lage chak moun ki te mare nan Boran, o non de Jezikri de Nazarèt, tout ministè ki te kloure la, tout ministè ki te anchene la, tout ministè ki te mare, dans le nom de Jésus de Nazareth, nou demare yo, nou demare yo, ministè ki t ap fini, ministè ki te an degraba, ministè ki te ap kraze, o non de Jezikri de Nazarèt, nou minote tout dyab sa yo, nou arete tout dyab sa yo, nou lage yo nan labim, nou lage dife, nou lage dife, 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 o non de Jezi, dife o non de Jezi, dife o non de Jezi, dife o non de Jezi, sou tout dyab, sou tout baka, o non du sang versé de Jésus-Christ de Nazareth, ministè Ebenezer, o non de Jezi, nou libere ministè sa, ministè Rapha, o non de Jezi, nou libere ministè sa, ministè Doux Refuge de la prière, o non de Jezi, nou libere ministè sa, tout legliz, Seyè Dye, dyab la fè ravaj, li mete yo tèt anba, li mete lajenès tèt anba, li mete lidè yo tèt anba, li mete pastè yo tèt anba, o non de Jezikri de Nazarèt, kounye a menm, nou ranvèse tout dyab, nou ranvèse tout fòs sirnatirèl ki kanpe devan nou, o non de Jezi de Nazarèt, kounye a menm, nou mete ministè yo kanpe, nou di viv legliz de Jezikri, nou di aba peche, aba peche anndan legliz yo, aba peche anndan legliz yo, aba peche anndan legliz yo, aba. peche anndan legliz yo. Nou di viv le sang de Jésus, viv le sang de Jésus, ke Jezi renye anndan legliz yo, ke Jezi renye anndan legliz yo, ke Jezi renye, ke Sentespri renye anndan chak legliz. Seyè, koulye a menm, n ap mande w, Seyè Dye, ke w fè dega nan kan edmi an, ke w fè dega nan kan edmi an, ke w fè dega nan kan edmi an, tout edmi k ap pouswiv nou, tout edmi k ap mache dèyè do nou, tout edmi k ap pèsekite pitit ou yo, tout edmi ki anpeche fwaye yo avanse, Seyè Dye, sou 100 chak fwaye kretyèn, si 100, ou jwenn yonn k ap lite, paske dyab la pa renmen moun ini, dyab la pa renmen moun kanpe. Anben, kounye a, Seyè Dye, mwen parèt avèk chak fwaye devan w. Gen fwaye, Seyè, se mari ki kraze l. Se gen fwaye, se madanm k ap kraze l. Paske dyab la rantre anndan yo, li divize fwaye yo, li kraze fwaye yo, li mete fwaye yo tèt anba, li rann timoun yo ap soufri. Kounye a menm, Seyè, nou parèt ak fwaye sa yo devan w. M ap mande w lavi pou fwaye yo. M ap mande w lavi pou yo. M ap mande w lavi pou yo. M ap mande w lavi pou fwaye yo. Lavi pou yo. M ap mande w lavi, Seyè. M leve, Seyè Dye, e fwaye sè Michel Cius devan w, Seyè. Mwen leve fwaye sa devan w, Bondye. M ap mande w ke w fè yon bagay. M ap mande w fè yon bagay pou fwaye sa. La famille Clotaire Augustin, Bondye. Di yon mo pou fanmiy sa, kanpe pou yo. La famille Iradin Georges, ou va kanpe pou yo. La famille Jean François Pierre, ou va kanpe pou yo, Seyè Dye. Ou va fè yon bagay espesyal pou yo. Ou va kanpe pou fanmiy sa yo. Ou va batay pou yo. La famille des hommes, la famille Ambraz, Seyè, m ap mande w kanpe pou yo nan lè sa. Ou va goumen pou yo, Seyè. Ou wè tout sa k ap bay pwoblèm anndan fanmiy sa yo, ou va kanpe pou yo. La famille Wilnick François, Seyè, ou va kanpe pou nou, Seyè Dye. Ou va kanpe pou nou, ou va kanpe pou pitit nou yo, ou va kanpe, Seyè, pou jèn gason nou genyen, Seyè Dye. Ou va kanpe, Seyè, pou la famille Destinée, ou va kanpe, Papa Bondye, pou la famille, Seyè, Orales, ou va kanpe pou la famille Sinoïs, ou va kanpe, Père de gloire, pou la famille Ben Jameson. Seyè, gen anpil fanmi ki dekouraje, gen anpil fanmi ki an detrès nan lè sa. M ap mande w tanpri, Père de gloire, ke w rantre nan fanmi sa yo. Mete lapè, Père de gloire. Mete lapè, mete lapè, mete lapè, mete lapè. Paske ou di, Seyè, ou bay lapè, ou pa bay li menm jan ke lòm bay. Seyè, n ap mande w bay, men ba yo lapè. Lòm ka bay lapè, lòm ka di lapè, l ap ba w lapè nan tèt, lapè nan vant. Seyè, anpil òganizasyon kanpe, yo di l ap bay lapè, pou otan se pa vre, se lagè yo bay. Men ou menm lè w bay lapè, ou bay lapè pou tout tan, ou bay lajwa pou tout tan. Seyè Dye, chak moun ki chagren, k ap tande nou la, m ap mande w souple, mete yon souri anndan yo. Chak moun ki dekouraje, gen moun ki dekouraje, ki di yo pral chite, gen moun ki di l pral chite, gen moun ki di l ap kite levanjil, paske jan bagay la ye la, li soufri twòp, li santi l vle kite levanjil. Anben frè m, m ap di w kounye a menm, pinga w chite, pinga w chite, w ap tande m. Pinga w chite, pinga w chite, Jezi sou dosye a. Pinga w chite, Papa Bondye sou dosye a. Pinga w chite, se wout la k trase konsa. Toutotan w soufri plis, ou gen plis gwo temwanyaj, ou gen plis delivrans. Pinga w chite, ou mèt mande Bondye pou l kenbe men w, ou mèt mande Bondye pou l ede w fè wout la. Trè byento ou pral temwanye, trè byento ou pral rive, trè byento ou pral wè laglwa Bondye atravè lavi w. Seyè, kounye a menm, m ap mande w ede sila yo k pa kapab, e moun ki sou chèz woulant. Seyè, menm sa w te fè pou nonm 38 an arebò pisin de Betèsda, ou va fè l, Seyè Dye, pou sila yo ki sou chèz woulant, ki pa gen pèsòn, ki pa gen moun, Seyè Dye, va ba yo bra, Papa Bondye, ba yo bra pou yo leve kanpe. Seyè, mèsi pou chak moun, chak kote priyè sa pral rantre, chak kote priyè sa ap rive. Mèsi Seyè, dèske w pral demare, dèske w pral ba yo pitit, dèske w pral debloke rezidans moun ki te bloke, dèske Seyè Dye, sila yo gen randevou anbasad, ou pral akonpanye yo, si se volonte w. Moun ki malad, ou pral geri yo. Moun ki antrave, moun ki bloke, moun ki santi yo pa gen moun, ou pral soulaje yo. Ou pral kanpe bò kote yo. Seyè, mèsi. Mèsi dèske priyè sa pral pote lapè. Priyè sa pral pote lajwa. Priyè sa pral pote gerizon. Priyè sa pral pote laviktwa. Mèsi, Seyè, dèske w fè sa pou yo. Dèske w reponn nou. Dèske w tande kri kè nou. Dèske w egzote priyè nou. Ou egzose priyè nou. Dans le nom tout-puissant de Jésus-Christ de Nazareth, à lui seul la gloire, l'honneur, la magnificence, dans tous les siècles des siècles. Amen et amen. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye kouvri nou. Ke Bondye ankouraje nou. Nou kase randevou pou yon pwochèn fwa. Pa pè, abòne w avèk chanèl sa. Abòne w. Envite yon zanmi w abòne. Envite yon fanmi w abòne. E m kwè ke w p ap regrèt. Ou p ap regrèt. Paske lapriyè pa gen pye, men l gen zèl, li kapab ale kenpòt kote. E lapriyè se kle ki ouvè tout pòt. Lòm di lajan est la racine de tous les maux. Men nou zòt kretyen, nou kwè ke lapriyè se kle ki ouvè tout pòt. Ret avèk lapè de Jezi. Ret avèk lapè de Jezi. Ret avèk lapè de Jezi. Amèn.